Ou te ansent, kot pitit sa? Li pa t vre. Ah. Ou wè, ou tèlman konn sa m di a se verite, ou di m se pa t vre. Non, se pa t vre. Omwen ou ta ka di m, kote w jwenn enfòmasyon sa a? Non. M ta ka di w men kote m jwenn li. Ou di se pa t vre. Non. Ou konnen gen tès. Wi, wi, m konnen gen tès gwosès, tout sa. Donk ou pa t fè tès la? Sa poko janm rive pou m tonbe ansent. Sûr? 100 pou 100. Donk ou pa t tande sa tou? Non, ditou pa. Afè m tonbe ansent. Non, non, non. Nou konn fè sa, kòmsi la nou konn fè buzz la. Ah, ok, m sonje dènyèman. Ok, atann. Ok, m raple m te fè yon ti videyo avè l, lè sa m potko afiche l, epi m te fè konsa, donk li t ap pase men nan vant mwen, m te mete li dwèt konsa, donk moun yo te pran l, yo te fè l fè yon tole ke mwen ansent tou sa. Donk se youn nan, se youn nan, wi ya, m te mete future maman. Se youn nan bagay m p ap janm fè paske li sal non m anpil sou rezo a. Kisa k sal non w konsa? Aprè y ap di m jete timoun, m jete pitit, li te vin yon Ou si se pa laverite? Non, se pa laverite. Donk ou di w pa t tande sa tou wi. Gen pwoblèm la wi. Men se mwen menm, se yon foto k fèt konsa konsa, pandan m pase men m. M mete men m sou vant li epi lè n fè foto a, men li potko afiche m. Epi lè l lage foto a, li make future maman, epi tout moun yo di m Lova ansent. Epi te gen youn nan staff MK Agency a tou ki te bezwen paj li mache, li toujou ap fè videyo, ti buzz sou nou, epi mwen aksepte. Donk se youn nan buzz m p ap janm fè. Li sal non m anpil. Men ou te an Repiblik Dominikèn avèk yon moun, donk nan menm peryòd sa a. E sa va yon ti dlo? Non, mwen bwè dlo. Kat kèt dlo m bwè. Ok. An Repiblik Dominikèn avèk yon moun nan menm peryòd sa a, donk pa konnen kouman sa te pase kwa. Ou sonje ki moun ki te avè l, m pa bezwen site non l. E si m ap di l, m ap di l nan zòrèy, sou fason pou misye pa tande. Non, m ka di l. Non, ou ka pale. Ou si ou ka pale? Paske m gen enpresyon chak sa m toujou di e pa vre. Non, m mèt pale. Èske ou pa t Sendomeng nan menm peryòd avril 2020 sa a? Ah wi. Ok. Donk, se kòrèk, m pa menm site non moun sa. Donk, ou te konnen te Sendomeng? Wi, avèk yon aktris MK Agency. Ok, men li pa t pale w de l avèk yon reyalizatè tou. Non, ou wè de kiyès m ap pale. Non, nou chak nan state pa nou. Reyalizatè pa t bò kote w. Non. Brèf, m p ap rantre nan ki pwoblèm sa. Ok, m te pale de kouzin ou an talè a, e m wè w yon ti jan, ou sote, ou di sou dat. Te gen yon kouzin ou ki pran nèg ou. M pa konn si l vivan toujou. Si l mouri, èske w gen nouvèl li? Non. Li pa mouri? Non, li la. Li la. Ok, men ti istwa ke nou jwenn sou dosye sa a, fè konprann ke w te mache ka ougan. Anpil pou detwi manmzèl madam Milova. Si w pa t konn sa w tou konnen l. E si w te konnen l tou, poukisa w te kite l ale? Paske si l tiye yon moun a laj sa a, l ap pote chatiman. Ann avanse, m ap tann reyaksyon w aprè.